tout moun, nou konnen deja non pa mwen se Vasti. Videyo m pote pou nou jodi a se yon prank li ye. Mwen pral prank mari mwen. So, m poko konnen kijan videyo a pral pase paske prank m gen pou li jodi a m pral di li ke paske ok bon m esplike nou byen avan m kòmanse. Tankou ke mari m toujou di konsa nou poko prè pou n fè yon lòt timoun, nou gen yon timoun deja bagay sa yo, paske li ta renmen fini a lekòl li, m ta renmen fini avèk lekòl mwen tout sa, bagay sa yo, se aprè sa nou gen plan pou n ap pou n fè yon lòt pitit si Bondye ap ba nou yon lòt, but pou kounya nou poko prè pou yon lòt pitit ok, but pandan tout mwa a m ap di l konsa ke cheri m genlè ansent wi paske m santi m pa byen bagay sa yo. Epi aprann sa wè depi w met yon bagay nan tèt ou oubyen w repete yon bagay avèk bouch ou, li li e kòmsi m ta di w li tou rete mantalman nan tèt ou paske nou di l mwen menm a mari m nou di l epi sa tou rete nan tèt nou sa fè ke mwen santi m pa byen, mwen santi bouch mwen move, mwen santi m ta manje bon m te santi m ta manje ble. Kounye a la mari m kòmanse gen pwoblèm li di konsa wou Vasti nou mouri nou mouri. Kisa n pral fè bagay sa m di ebyen nou reziye nou bagay sa yo but sak fèm reflechi m di m pral prank li paske mwen gen règ maten an li poko konnen si m gen règ mwen pa dil anyen epi mwen di pandan lal travay mwen di ke map tou prank li kounya la li te di konsa Vasti ou fè tès m di yeah mwen gen yon tès bagay sa yo mwen fè tès la li moute avèk yon sèl ba. Mwen te fè tès la, nou te avèk yon sèl ba, but m potko di l sa. Kounya la mwen menm kisa m fè, m pase on plim, m pa konn si n ap wè byen, m pase on plim ki fè ke li vin parèt avèk 2 ba, m pase on plim sou li. Kounya la, mwen pral di li ke mwen fè tès la, tès la moute avèk 2 ba, e mwen ansent bagay sa yo, epi pou m wè ki reyaksyon l, epi aprè sa m ap fin wè ki reyaksyon l lè m di l mwen ansent bagay sa yo, epi aprè sa m pral wè ki reyaksyon l lè m di ah mwen gen règ bagay sa yo. Swiv ansanm avèk mwen paske mwen fè l kounya paske li poko ap sot travay, mwen fè intro a kounya paske l ap sot travay Nenpòt 2 zè di maten 3 zè e yeah 2 zè di maten lap vini bagay sa yo but m fèl kounya epi lèl vini map met kamera m poko konn kijan m pral ranje kamera poul pa wè ke m tap fè video oubyen poul pa wè map rekòde but map fèl on fason epi nap swiv ansanm avèm pou nou wè reyaksyonl ni ke kote mwen dil ke tès la moute e pozitif, ni kote mwen dil mwen gen règ e pa vre pou m wè kisa lap fè. Ann swiv ansanm avèk mwen pou n wè kijan videyo sa pral dewoule ok guys. Ok guys, kounya la mwen sot rele li, li dim konsa li ap rive nan 5 minit, kounya la m pral kòmanse ranje ranje kò mwen, map metem byen tankou m pa bon, m pa bon konsa, map dil konsa mwen fè tout jounen an map vomi bagay sa yo, map dil m pa bon menm, epi map bal tès la, m pa konn si lap pase tès la paske son plim m pase sou li, m pa konn si lap wè li, ou konprann, m pa konn si lap wè li, m pral M pral dil konsa men tès la m fè li, li moute avèk 2 ba sa vle di ke m pa gen okenn kote la. M pral ranje ti kò m, m ap pran pòz ou, m ap bwè ti dlo, m met ti dlo sa bò kote m pou m ka pran pòz m ap bwè ti dlo wouch m pa bon ou konprann. Swiv ansanm avèk mwen epi nou pral wè tou jan l ap reyaji oubyen kijan l ap ye lè li tande ke mwen pa ansent vrèman mwen gen règ bagay sa yo ok guys. Chérie. Good morning, darling. Hello. Poukisa pa nan salon an rete? Paske m pa santi m byen. Kòman travay la te ye? Travay la te byen. M pa santi m byen menm. Sa w santi menm? Ah, m fè tout jounen an m ap vomi. Ou konnen m fè tès la jodi an. W ap vomi? Yeah. Piga bagay sa rive tout bon non Vasti. Li rive m fè tès la deja. Tout bon? Yeah. M pa fin konprann bagay sa non. Ou pa wè jan yo moutre li, sa vle di ke si li moute avèk yon ba ou pa pregnant, si li moute avèk 2 ba ou pregnant. But li pa vin fonse? Yeah, paske ou konnen, m pa konn sa k fè sa but li pa two fonse. Ou pise nan sa? bagay li sot pise. M te, ou konnen depi m maten m te fè li, sa vle di li fini. Li pa mouye ankò. But m pa byen menm. Sa w manje ou pa byen manje, m pa kwè. M manje. Ou konnen depi tout semèn nan bouch mwen pat bon, m pat tèlman manje. But m manje fwi. Aprè sa m manje, m pa ka manje vyann. M bwè ji. Sa w panse? Sa w panse? M poko pare pou bagay sa. Kisa w pral fè? Ok, mwen ko toujou konsa wi. W ap reziye w. E ou menm? M poko prè ditou. M pa wè mwen menm ki pral tounen nan yon sitiyasyon konsa ankò. Se pa ri w ap ri. Oh! M oblije, m pa konn sa pou m fè, m pa konn sa pou m bay. Paske m pa wè mwen menm ki pral tounen nan yon pote pitit, al fè sezaryèn ankò. M poko prè pou bagay sa yo. E m potko vle fè yon pitit kounya la. Paske m pè bagay, m pè bagay, m pè bagay sa wi, bagay planin nan m pè l, e sa k fè m pa t fè planin paske m ke m pè li. Pito m te fè l, sa pa t ap janm ka rive. M tou santi m anvi vomi. Pa gen yon pwoblèm dèyè yo. But poko di moun sa non. Poko di moun sa non. M pap di moun sa non, but ah, ebyen ou pa vle kraze non. Mwen m pa fin konprann jan l fèt la mwen. Ou pa konprann, ou pa wè jan yo moutre w siy nan, sa vle di si l pase avèk yon kwa, sa vle di ou ansent, ou pa wè yon kwa l pase. Sa sanble ak yon plim wi Vasti. Kòman sa? Sa e pa yon plim li ye Vasti. Non. Jan m wè sa fèt la e pa yon plim ou fè l Vasti, e pa ou ki fè l. Kòman sa? Ou pa bay yon moute sou m avèk de ba kounya pou di m a yon plim mwen fè l. Ok, m ap reziye non, sa m ka fè? Kouman sa? Ou funny wi, kiyès k ap reziye nou an? Ou ap reziye w men mwen menm m p ap ka reziye m non. Ebyen sa w ap fè Vasti? Kiyès w ap bay parenn? Ah? Kounya m ap pale de parenn. On ti fi w vle oubyen on ti gason? Ah, m pa konnen Vasti, nenpòt sa li ye, m pa gen pwoblèm mwen. Ou prè? M pa prè, but li tonbe, l tonbe sa w vle m fè? M pa kapab mwen menm, m pa kapab epi sa m ta fè la. Kilè m pral pa konnen bagay sa pou m fè non. M gen la. Sa gen la. An ou gade sa ou pa wè, ou pa wè sa se pa yon bon bagay li ye? Non m sispèk sa paske jan m wè w ap souri a m gentan wè se pa. Lonje je w la w ap wè kamera. Wè. Ou kòmsa. But mwen se tout bon vre. M just fè videyo a but mwen se tout bon. Wi. Yeah. Pase bay, men m pa ka konprann bagay sa menm. Pase, on lè w pran sa fè blag, on lè w pran l fè tout bon. M pa ka konprann, m pa konnen Vasti mwen. M mèt ba w yon lòt sipriz, w ap kontan? Di w yon lòt bagay? Kisa li ye? M gen règ. Oh. Ebyen ok, ok. E vre men. Ou kontan? Oh mezanmi. Kiyès ki pare pou fè pitit kounye la? Ebyen ou pa dwe fè bagay tou non. Non genlè m pap fè vre. E vre m genlè pap fè vre paske kounye a non prank ou te pran m la. Non prank nan se pa te yon gen règ. Bay se mwen kamera la m pa konprann. Ou te wè kamera? M M wè l la, m wè l fè fas avè m, m pa sispèk ke se yon videyo k ap fèt, ou konprann mwen? Paske m toujou met kamera mwen jan, ou konprann mwen? Epi, e sa k fè sa tou, m te gentan met kamera la depi m maten w te wè l. Mesye ou bon wi. Ou byen kontan m pa ansent. Oh mezanmi. Ok antouka mesye dam met kapòt. Nah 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 I'm kidding I'm kidding. Ou marye so fè afè w jan w vle ou konprann. Ok but lè pitit la tonbe ou pa ka ap strese tou. Non m pa fè menm ap granmoun Ayiti yo veste. M pa renmen peyi yo. Ap 12 pitit. Ap pouse 15 pitit, 12 pitit. Cheri 12 pitit nap fè wi. Ok guys se konsa videyo a te pase nou wè li. Mwen swete ke nou enjoy videyo a epi. Mezanmi fòm montre moun yon bagay. Mwen swete ke nou abòne pou plis videyo. M gen pakèt lòt bèl videyo. Gad kote, gad kote, non, non, fòm fon pale tou. Medam m pa konnen èske yo byen wèm la. M pa konn si yap byen wèm, map vini. Mezanmi oh, nou ka pran nèg yo nan sa vre, gade m pa konn si nou byen wè sa. On plim wi pase. Li pase plim nan nan yon fason pwofesyonèl. M pa ka konprann bagay la map gade e non sèlman sa tou depi semèn pase Vasti pa ka manje li pa ka bay li fè m ap plis strese men map bay tout nan travay la wi men map pran sa bagay sa. M konnen, banm di moun yo yon lòt bagay ankò cheri, ou wè lapawòl, lontan yo te konn di sa lapawòl, ou wè sa w di avèk bouch ou, Li ka reyalite vrèman. Paske m panse l nan tèt mwen epi nou di l ak bouch nou, m gentan pa ka manje. M gentan anvi manje. M gentan, bon, yè ou konn sa m anvi manje? Trip kochon fri. Tankou griyo kochon fri Ayiti yo m anvi manje. M di wouch! Tèlman m anvi manje bagay la m pa ka sipòte. Epi m pa gen anyen, m di ah! Lè m wè m gen règ, m sezi m wont wi. Ou konprann sa m di w la cheri? M santi m wont lè m wè Bianca pou jan m te kòmanse di w. Mesye! Ou menm sa yo. Ok guys!